I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Telefòn sa lan, nou pran mache yon lòt telefòn. Epi madanm mwen sòti, m ta rele pou l antre, li kite telefòn li lakay. Kisa Queen ap fè anndan m ta rele? Toujou nan telefòn. Queen? Queen? Freo! Vin pale w silvouplè. Ay madan rive. M pa okipe w, ou konnen. E madan djaz la wi. Sa w t ap fè anndan la? Ah, ou konnen m te kouche m te nan telefòn avè l, okontrè m di l fè yon ti tann, ou te la, ou te rele m, m pa konn kisa pou te fè m vin kote w. Men ou pa di m anyen non King. Depi lè w vin nan kay la ou pa di m kijan w santi w, èske w alèz? M alèz wi, tout bagay ok ou konnen. Okontrè m byen renmen ti kay la, malgre m poko twò sòti men m wè peyi a yon ti peyi byen rilaks. Ou konnen depi yon moun te kite Ayiti tou, kòmsi ou vin nan yon lòt peyi, se yon lòt eksperyans, de tout fason m ap toujou renmen rilaks la. Depi lè w vini ou konnen m pa pale ansanm avè w, m pa konn sa w reponn. Ou konnen w toujou nan lari, ou tèlman pa chita, e a Jenny m pase plis tan nan kay lan, e sa k fè w pa wè m fasil. So, lè w antre yo, m gentan dòmi, ou konnen depi Ayiti, koz pwoblèm kouran sa vin tou nan san m, depi l aprè midi epi m kouche, men lè w antre yo, m gendwa gentan dòmi, konsa tou konn gen dwa pa vle rele, men sa k fè nou pa kwaze fasil. Ou konnen gen anpil aktivite, e sa k fè m prèske pa rete nan kay la. Ou konnen fòk nou travay. Ou konnen gen de bagay fòk nou regle, ou konnen nan peyi etranje a li menm, ou peye tout bagay nèt. Kay, limyè, dlo. M panse ke Jenny ap di w sa kanmenm. An, ebyen, kòm m te rele w pou m te fè yon ti pale ansanm avè w, epi ou di m ou te nan telefòn. Al kontinye pale. Anben, pa gen pwoblèm non, okontrè. Nèg sa soti pou l kenbe m kòd kout wi nan telefòn. Tout jounen, tout jounen l vle pou m nan telefòn avè l. Epi m anndan wi. Anben ok, dakò. Dakò, lè Jenny vini, di l m anndan, m kouche. Anben ok, m gen pou m sòti la tou. E vre? Wi. Anben, ok. Lè w antre n a wè. Anben dakò. Enben dakò, frè m. Kèt, Francky te di l gen pou l vin la, mwen misye pa janm vini, genlè pito m sòti pou m wè sa m ka fè. Pran lari a m wè kòman bagay yo ap ye moun. Queen, m ap vini. Enben ok freo. Oh! Oh men, kote m nan vin la, e papa? Epi sòti m nan sòti, m tout ap vin la depi maten men. M pa twò vin. Non, paske ou konnen m sot travay, m pa ret tann, m lage sa. Se vre la, an rantre. Paske m t ap sòti, ou manke pa jwenn mwen papa. E vre? Tèt chaje. M pa ka vin, fòk m rantre. Kòman anndan ye la menm? Ou konnen jan m te kite l la. M kontan wi papa, sa fè depi yè m pa wè w men m tout ap vin la epi ou pa vin. Non, ou konnen bagay yo anpil ba, anpil pwoblèm. M konnen. Pa gen tan. Dakò, baz. M te di m ap tounen nan kay la, m tounen men. Ah, ou tande, ou konn sa k fè w tounen an, monchè. Tèt chaje, papa. Tèt chaje, tèt chaje. Sa k gen menm? Poze men, ou konn. Sa se yon bon sware wi, papa. Oh, ki bon sware sa? Fè rèv san reve men. San rèv, fè rèv san reve, papa. Piga ti fanm revè a ou reve non. Oh, li menm menm wi. Epa ou gen bon tèt wi papa. Sa t di w sa men, sa t di w Li twò fou non papa, fanm sa tout jounen l nan telefòn la, se yon revè revè. Ah pa enkyete w man, m ap fè l bliye ti revè sa man. Ki revè sa l ap pale sa? Sa pa osi fasil non papa. Ou di? E ou di wi. Kòm depi w ansanm avè m non papa, pa janm janm si w ta fè yon bagay konsa m toujou di w ap tounen nan kay la la non papa. Ou konn sa k pran kè a monchè. Ou konn sa k pran kè. Gen baz, pale m de jounen an non men. Ah monchè ou konnen jounen an. Travay sèlman epi tou lage ta. Pa gen tan. Ou konnen nan peyi blan men. Si w te lakay ou t ap annik sot, ou t ap annik leve kouche manje men. Epi tou kouche dòmi. Apre sa al nan pli ta men. Al fè ti flann. Bagay la pa osi fasil konsa baz. Ou konnen fòk ou travay men pou manje men. Non, san travay men nèg pap ka met fresh sou li. Isi toujou dèyè fanm nan la. Oh! Ou pa wè kijan m vin klere klere la menn, dèyè fanm lan menm, ou te kwè m di w m ap fè l bliye sa t rele revè a menn, ki revè sa, yon nèg jis a kote sa menn. Baz, wè m pap ba w manti menn. Ou wè baz, jan de fanm sa yo baz, depi w fre vre menn, y ap tonbe sou ou konn li fèk sot Ayiti baz. La e yon bon Nike la, li anndan la, ou konnen m pa ka gen de bagay m pa ka fè menn. Ou konn sa menn, ou konn sa. An palan de sa menn, kot madanm ou vin la m pa wè l menn. Ah, madanm mwen sòti. Mwen t ap pale nou afè fè cheve menn. Eh men, mennaj sa pa janm pa nan fè cheve menn. M te di w limena madanm mwen ye. Limena li ye. Ou konnen se li k ka jere w menn, e sa k fè ou vin ou gentan mande pou li a. Ebyen ou konnen menn. Mwen gen de bagay m pa ka fè menn. M konnen l ap ban mwen, m konnen l ap ban mwen. Paske jan m wè fanm sa te klere a menn, se nan de pla menm wi menn pou l vin, pou l vini menn. Paske m p ap kite l al nan men yon lòt nèg menm non, paske e mwen k konn antre anndan menn, e mwen k zanmi w. E m zanmi madanm ou. Men sa pa fè lontan men ke nou zanmi men. Ou konnen e mwen k toujou antre anndan. Fòk se mwen k fè non men. M kontan sa. Timoun ki sot Ayiti sa yo men. Toujou kwè, toujou kwè tande moun men. Yo toujou tande yon nèg men. Pafwa men lè w pran yon moun ki deja isit men li pa janm tande w lè w ansanm avèk li men. Baz, pandan w di sa a baz, Fanm Ayiti, ti fanm Ayiti sa yo baz ou konnen yo pa tèlman ba yo renmen lè nèg ap resite powèm ba yo men Non, ou konnen, e pa fanm, e pa ti fanm, e pa ti fanm ki sot Ayiti sa yo ki konsa non menn. E pa ti fanm ki sot Ayiti sa yo menm wi ki konsa menn. Se fanm ki sot, e ayisyèn menm wi ki konsa papa. Yo renmen lè, yo renmen lè w ap site powèm pou yo menn. Yo menm, tèt chaje. M pa konnen si m te lekòl menn. E lekòl m konnen m konn ap site powèm. M kontan sa baz. M kontan sa. M kwè w konn sa menn. M rele ap fè lagè menn madanm mwen pa rantre menn. E pwoblèm wi. Tèt chaje. M rele ap fè lagè menn madanm mwen pa rantre baz. An palan de sa tou menn. Ou konnen limena m genyen menn fanm sa yo poko siveye w monchè. Ou wè bout fanm ki nan menm nan menn. An palan de sa menn, kot ti dam nan menn? Ya li kouche anndan. M t ap fè yon ti pale ansanm avè l la epi l rantre l al nan telefòn. Epi ap pa pale fò non papa si l tande baz. M pa kwè l ap tande. M panse fatig yo gentan sot nan kò l. Men m panse ke depi lè l te wè m lan men m panse l t ap sòti la, m panse l t ap fè ti sòti men. E wi bò e. Ou pa rive menm. Pale de sa men, m renmen l anpil wi men. M apresye l anpil, anpil, anpil wi men. Bonsoir. Cheri ou bèl wi. Mèsi cheri. M sonje w depi maten m pa wè w. Ouh Francky. Sa w vin chache la pitit? Ah ou sou sa, ou gen lafwa ou menm. Ou konn sa, e pa ou k ap ba l fanm. Oh bon mwen NH. Bon ou vini telefòn, ou pa mande m si m manje, si m bwè. Non, li te di m l ap vin lakay mwen. Talè cheri n ap pale doudou. M la lontan wi. Li pa ba w manje? Non. Parese sa p ap fè anyen. On sèl bagay li konnen. Ah cheri m fò anpil ladan. Se bagay, se bagay menm ke w ta egare ou pa ka pa konnen non. Tifi sa pa janm pap dòmi, banm rele Queen. Queen! Cheri, genlè l pa alèz non, fò w pale avè l. Ah, konsa l ye menm. L ap pale ak revè. Son revè, revè. Ki mande si se vre, Wi, Jay! Wi! Bon, m ap dòmi ou menm. Alo, madanm, kòman w ye la? M ap voye Najma la. Kòman w ye cheri? Nou nan telefòn aprè n a pale. Nou tou bèl wi manman. Mèsi. Kòman w ye? Bon e kwè w te di w ap vin lakay la, kote w ye la menm? Ou toujou an reta nan tout bagay. M gentan sot nan dat ou di w ap vin lakay la, m gentan sot nan studio a, m gentan rive lakay mwen. Anfen, kote w ye la? An ou prèske rive? Enben oke dakò cheri, m ap tann ou. Pandan m bzwen limena m gen Francky. Oh Queenie J, sa w fè la? E pa gen moun nan kay la w pa salye l? Pitit, m wè w nèk pase la ou chita yon sèl koze koup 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 ou pa salye m. Ou wè m tèlman pran tiz nan koup la, m vin la oh oh! M pa menm wè si mesye an te la non. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Bagay Ayiti a toujou nan sans mwen. Ah, m pa okipe w menm. Mesye, chita non, depi w nan lari. Ah, pitit, ban m chita avè w. Mezanmi e pa ti bèl look la bèl non an palan de sa oh m anvi m oh fè m anvi ankò lòt semèn nan m chanje look. Ah wa di mwen fò limena tankou pou mwen tande. E lè w gentan mande padon ou pa vle yo fè w konnen ou limena nan afè koup la men pou lòt bagay tonm anlè. Non mezanmi m pa kay pran efò fè bagay sa nan tèt ou paske ou gen mennaj on revè revè revè. Oh sa revè gen l enterese w konsa ou pap pale pou pa lonmen. E ou menm ou pap di krik pou pa di krak ak revè non ou menm. Enben kòman w ta vle m pa lonmen non l chak fwa m ap pale. Pa mete m nan woulo, m pa ka nan, m pa nan koral. Si w wè sa m pap janm pa ladan l non. Ou janm konn tande manman rive yon kote pou yo bliye pitit yo dèyè. Enben sè mwen pa mete m nan koral, pa mete m nan koral. M pap okipe w lòt semèn nan koup li ye tonton. Pa mete m nan koral. Mesye, sa kap bay la nan zòn nan la menm? Kèt! Bon m pa pran nouvèl revè menm non mesye. Bon m eseye rele misye mwen menm. Ye revè sa kap fèt menn? Apa m pa tande w menm menn? Ah sa k regle menn? Ah pa gen pwoblèm monchè, m ap tann ou la, m nan baz la, m nan baz, m ap tann ou la. M ap tann ou m nan baz. Ah ebyen ok m ap tann ou, m ap tann ou m nan baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la, m nan baz. Kisa? La m santi lè w gentan te gentan chage w te gentan Bon mezanmi. Jan paw la la w genlè byen jalou tou ou menm. M jalou anpil madanm. Yo sou tèt poze toujou. Oh pa gen de madanm sa m genyen pou m pa jalou pou li. Ou gen gen bagay. Gen mechan deyò a. Gen bagay vre pou jalou vre. Cheri an pa konn sa tèt la bèl wi. Merci chérie se ou ki te mande l ok. M renmen l anpil cheri. Tout sa w fè m renmen l. Felisitasyon. Merci. Yo toujou di nèg poze jalou genlè pa manti. Pa gen pase l. M jalou anpil. Ou jalou? Pou tout bagay nèt. Enben si w gen fanm sa. Enben si w gen fanm sa nan men w ap fè jalouzi pou li, ou dwe jalou wi. Epa Francky pa di anyen, li tèlman pa swe. E yon ti nèg mesye. Ah ou konnen m pap pale, ou konnen m pa renmen pale. Wey. Li genlè timid wi nou tap pale de ou wi te gon moun ki pi fè moun nan kay la la. M pa timid, m gon jan pou ye, ou konnen. Nèg mwen timid anpil. E nou 2 ap fout a zanmi paske nou vrèman saj, nou sanble. Ou konnen lè w fèk wè yon. Sou may li ye wi. Okipe l. Genlè sa paske yo toujou di konsa moun ki timid sa yo. Ou te gen randevou a moun? Non, bon yo toujou gen zanmi. Fi sa toujou ap fè kout sanm. Mwen bon mwen pa Oh genlè Nacha. Ki nou fè avèl? Alo madanm. Cheri. Ok cheri map ouvri pou ou m byen kontan. Dat m tap tann ou la map ouvri pou ou tande. Ok. Li ouvri map ouvri pou ou. Ok. La a m ap pale pou ou. Yo! Ti Renòl, ann ale non man. Yeah, ou fin pale man. Yeah, ou konnen. Ebyen, ann lage man. Apre sa man, sa k di man, sa k di man, sa k tonbe man, sa k tonbe. Monchè, ou konnen mwen m pa t janm nan plizyè fanm, se yon sèl fanm nan ke m te toujou genyen, alò m renmen mennaj mwen anpil e m kwè ke l renmen m tou. So, bon, se vre ke jodi a li lwen m, men ou konnen bagay yo kanmenm. E yon jou nou gen pou nou retwouve nou ansanm pou nou kontinye fè lavi nou. Wè, wè, wè. Apre sa la menm, li antann avè w, li di la l ap retounen pou l ka fè kontinye. Bon, pou zafè retounen an, nou pa pale sou sa non, men n ap gade pou nou wè pi devan kijan nou kapab retwouve nou ansanm pou nou kontinye fè vi nou. Men nou poko, nou pa pale sou zafè retounen, e okontrè si n te ka al jwenn li pito, li t ap pi bon. Men n ap panse sou sa. Men pa gen pwoblèm, men m byen kontan tout bagay fèt. Yo! Sa te fè anpil plezi lefètke w te panse a rele mwen, men. Enben, m pa gen pwoblèm, m byen kontan men nou pran nouvèl fi a men. Tout bagay anfòm men. Se anpil respè men. Enben oke, n ap pale. Yeah, enben yon pwochèn fwa men. Enben oke. Yes I. Oh, bonsoir. Oh, kisa? Vire mwen non. Ki bagay? Hey! M manke bliye fè. Bonsoir. Bonsoir. Chita non cheri. Vini, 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 vini. Gade yon nèg Bondye. Se kouzin mwen an sa. Queenie J. Anhan, Queenie J. Men kijan w ye, kijan w ye Ayiti menm? Ah, ou konnen, Ayiti, jan n te kite l la toujou konsa, li pa chanje non. Dat non w ap site nan kay sa, m te lè l te tankou m te rekonèt ou deja. E vre, kounye a la Jenny k ap fè moun pou mwen konsa. Ah, Jenny k ap fè moun pou ou. Toutan s on kouzin, s on kouzin li, s on kouzin li k ap vini nan kay la fè konesans. Toutan mwen nan kay sa, men kòman m te wè w. Ah bon, san dout li toujou montre w foto m sou Facebook, tout sa. M wè sa, m wè sa, m wè gen bagay. Bot la, m wè gen bagay. Ou konnen kounye a la ou anfas reyalite a paske wè yon moun nan foto avèk fas a fas se de bagay diferan. Bon, daprè sa m te wè nan foto, genlè m wè pi bèl an reyalite. Ou konnen nou pral bèl kounye a m antre nan klan limena m wè pil limena nou ye. M pral limen ansanm avè nou. Moun pa janm pa limena pou fi sa. Humm. Enben, bon e pa limena w ye vre, ou pa wè modèl koup li? M panse l pa t ap pa mete w okouran. Ou menm se ti Jezi w ye, pran pòz ti Jezi w wè l Wi, ti Jezi. Si m pral gen twòp piti fè. M pa nan telefòn non, telefòn, telefòn, telefòn. Cheri, e pa Emma pou te Gade moun sa yo lè konsa. On koze telefòn, telefòn, ou ansanm avèm nan telefòn, ok. Moun sa yo pa janm pap goumen non. Men yo tankou Jezi a Lisifè. Depi m vin nan kay sa m vin ap goumen, yo twò damou. Damou genlè sa. Veye wi pitit. Mezanmi m pa rete non, m prale, se te yon plezi ke m te vin wè nou jodi ankò. N ap wè, mwen m pa rete paske m deyò lontan. Ok, dakò. N ap wè. N a wè cheri. Dakò. Dakò. Bon, m ale bèl timoun. Enben ok, a la pwochèn, dakò. Ebyen m pa rete non Dieu, m tou ale wi. Se kouzin mwen m te vin wè. Ok. M pa rete. Ebyen kay la e kay baz li ye na wè. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Cheri a kondwi pou mwen. Nou nan lari, ou pa fin fè manje banm. Kòm m fatige. Ala nèg ka plen pou manje. Cheri m ap sòti m tou, m ap tou sòti. M konn sa deja. Dakò. Ebyen ok bebe. M ap vini kwit. Ebyen ok. M ale mwen menm tout moun ale konn se poul m ye. Kouche kouche m ale. Ebyen ok. M pral nan ti televizyon la. Mwen m al nan telefòn. Ou konnen m prete telefòn. Ok. Ta pral sòti ak Queen nan wi, gade m bliye, kilè l ye la? Banm leve m di banm fè TV bagay sa yo. Epa Trinité pa janm sòti dat nou chita la li gentan 9 è fòn sòti wi. Queenie J! Epa w pa janm sòti? sòti. M fini wi, men m ap vini. Ok. Ok. Bon koze. M fon chita, kounya kote n ap bay la? Bon, m rele nèg mwen an. Pou n ka sòti. Lè m te di w n ap sòti a, e a nèg mwen an m sòti. Kisa? Kòmsi, ret la, talè fin pale. Ou mèt fin pale wi manman. Kote w ye la cheri? Nou fini wi. Enben ok. M dakò. M pral montre w madanm mwen an piti. Fanm sa fè gen ka menn, sa e nan men w li ye. Prezante w fanm nan, pa wè fanm nan. Men ayè bouda manzè menm. M ap tann Jenny an. Men nan rete pou wè frè. Toujou sa. Koze monchè, mwen la. Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Anfòm nou? Anfòm. Mon amour. Chéri. Ça va chérie? Ça va. Sa k pase chéri, ou prè pou sòti an? Wi nou prè wi, ou pa ou vin jwenn nou tou a wi. Sa m ap fè la ebyen, n ap tou ale. N ap tou ale wi. Talè. Eskize wi mesye, vin bay. Kote yal la menm bon ou wè fanm nan e fanm sa map pale w la e fè map tann medam yo. Ret la. Tankou ret la. Epa m tande w di n ap sòti lè m parèt deyò a m wè de mesye. Kiyès sa yo ye? Mari. Kòmsi mari w. Avèk zanmi l. E Steve menm. Bò isit la la m pa konprann. S on bank li ye Jenny, sa w ap fè a pa bon. Ebyen si s on bank pare bouch ou pou pran kòb. Pran kòb nan kisa? Non bò isi a pi rèd pase on bank. E kòmsi mwen kòm bank m konn wè moun ap antre soti, fè retrè, fè depo, fè sesi, fè sela. Tout jounen yon moun ap antre soti. Ebyen pitit se jan w wè la. Ou konn jan, ou konn sa k fè m, ou konn kisa m fè pou m ret nan kay sa la? Non, ou pa t janm di m se konsa w te. Si w te konn di m e konsa sa te ye, pa lapèn. Antouka, m pa renmen jan de fonksyònman sa yo, m p ap sòti ankò non. Ooh, ebyen ok tifi fidèl, m ap sot a mari m. Ou mèt sòti papa. Moun nan rete la, on radòt, radòt, tout jounen on nèg, tout jounen on nèg, on kalte nèg. Kounye a la, ale wè konsa Lindola la ye. E pa timoun yo te mèt bon timoun lè yo Ayiti depi yo pati peyi etranje yo bagay. Swè sa m p ap fè on pa la ankò. Kote w renmen la, m p ap vin koute l la pou l vin mete m nan divizyon avèk Revè non. M ka gate sanm. Yo, sa w panse de fanm nan menm? Yo baz, m p ap ba w manti men, li gen bagay nan menl. Mon amour chéri, ann ale. Ebyen, ann ale. Nou prale tou menm. E kot demwazèl la Jenny? Ah! Okipe w. Alo? Oi Queenie! M wè w t ap rele m. E pa fòt mwen cheri, m t ap pale ansanm avèk bebe a. M pral sòti avè l la pitit. Ay! Sa w genyen fè w tris konsa? Queenie, ou pa ka kite yon moun ap antre nan lavi w pou l ap di, pou l ap fè sa l vle ansanm avè w. Se ou menm ki mèt tèt ou, ok, se ou menm ki mèt tèt ou, se ou menm ki konn kote w sòti, se ou menm ki konn kote w vle rive. Ou pa dwe kite yon moun antre nan vi w pou l ap di w kisa w gen pou fè, ak kisa pou pa fè. Ou pa dwe kite manzè ap sèvi ansanm avè w konsa. M te gentan wè depi lè se lakay li te chwazi ale a, m te gentan konnen t ap gen pwoblèm. Paske, jan de moun konsa yo pa janm pa bay moun pwoblèm. Se ou menm ki konsidere l tankou yon fanmi pou ou. Ou konsidere l tankou kouzin, kouzin, kouzin. Si manzè te konsidere w tankou fanmi pou li, li pa t ap fè sa. Li konnen w gen mennaj ou, poukisa l ap fè sa? Antouka, si w wè w pa tande m, zanmi sa gen pou l gate avni w. Aprè sa, piga w vin kriye ban mwen, oke? M pa fache avè w, cheri. Ou konnen m pral sòti ansanm avèk bebe a la, m pa vle pou l fache. M ap rele w lè m vini tande cheri. Dakò. Piga w tris non. Ou konnen lavi a se konsa l ye oke. Tchaw. Bon cheri, pa son fanm ou t ap soti avè m ki fè w mete w bèl konsa cheri? Ou konnen cheri, depi se ak mari m m ap soti fò m bèl. Bon men sa e pase. Se ou konnen, ou konnen. Oh! Avè m pou m t ale chante m t anvayi ak timidite nou pa t pale men nan lespri m ou te rete grave lè m te vire pou m ale yon senp rega w te fè m fiste m te pran tranble nè dadi te file mwen kòdone w nan kè m ou di n ret soude sa pa t enpeche m te rele w pou n te pale yon senp ti mo te di te fè m fiste ou te di w ap vin kapte m apre w ap vire do w ale kèt. Carlud Production.